Ban m di w pawòl. M pa pral di twòp bagay de lanmò Da, paske gen bagay m pa konn de li. Men ban m di nou, a tout moun k ap eseye pran bagay sa pou yo fè afè pa yo avè l. Ban m di w, li nòmal pou nou pran yon ti bebe ki gen 2 mwa oubyen gen 15 jou nou batize l? Sa e pa relijyon? Kounye a m kòmanse kontan nou kòmanse ap pale de vodou kòm relijyon. Hein? Nou gon peyi la. Malgre gen Macron, malgre pa gen vaksen, malgre pa gen lopital, e ti te n ap bouyi pou n bwè, n ap manje pen a bè, tankou Roody Roodboy. Men m te, m ap di Toya yon sèl bagay. Travay w ap fè a, ou p ap pa jwenn moun atake w. Paske gen moun ki tyen aske peyi sa pa dwe gen pye bwa. Pou lè lapli tonbe, pou gen inondasyon, pou gen ewozyon. Gen moun ki pa dakò pou nou moutre timoun yo kiyès yo ye. Aa, nou ka batize yon timoun a 1 an, nou ka bat. Monchè, ou konn sa m renmen nan vodou an? Vodou se lanmou. Ou konnen si ke nou pa t lanmou, ou konnen gen anpil nèg isit ki t ap mouri. E se sa k fè w wè ke yo, konplo an se kont vodou kounye a yo dirije l. E sa k fè w wè Abinader ap ouvè dan l, l ap pale tenten l ap pale a. W ap wè Ogou p ap di l anyen. Okontrè, si l bezwen pran l ap vin la, oubyen li bezwen fè yon travay. Bon nou menm, nou konprann jwèt la. Moun ki te pote legliz katolik, legliz pwotestan, legliz sesi, legliz sela ba nou yo, yo menm y ap fèmen legliz lakay yo. Men Bill Clinton, toutan l lakou souvnans, toutan l lakou soukri. On peyi ke Jezi fèmen bouch li, li pa janm di anyen. Lè yo pran on esklav, yo fouye tou, yo mete l, gon pè k tou kanpe avèk on fucking bib pou l ba w absolisyon, pou l fè, gon jan yo rele testaman, tenten yo. Konnen m te nan mitan nou, m konn bagay n ap fè a. Moun sa yo pa kriminèl? Se legliz katolik, se la relijyon katolik, se la relijyon oksidantal wi, ki touye 15 milyon endyen nan mwens ke 15 an wi. Se kòd nwa wi, se FIC wi. K ap fè tout krim sa w wè k ap fèt yo la. Kounye a e Toya ki touye Ti Da. Men yon sèl bagay m konnen, vodouyizan p ap manje pitit li, li p ap fè pitit li anyen. Men nou pwofite de sa pou nou pale tenten. Nou fè yo fè nou ap joure tèt nou. Epi, bon m gen timoun bò lakay mwen k pran lwa a 3 zan, bon m pral fout batize Mateo nan vodou. M ap wè si l ap mouri. M ap batize Mateo nan non Ogou, nan non Danmbala, nan non Legba. Pou m wè si l ap mouri. Otopsi a pou n fè, pou n detèmine koz lanmò a. Paske bagay sa yo, yo pa gen deba relijyon sou yo. Di ki sa k fè Da mouri. M wè nou ap lave dan nou sou Toya. Bon m Toya m avè w. Ogou Feray avè w, Desalin avè w. Dan. Se Chibli Langlois k kriminèl, nou fout konn sa. E Chibli Langlois k fè pak a phtk. Nèg yo fè pak 100 pou yo touye Ayisyen. E sa k fè jounen jodi a la, menm ti bebe mouri nan vant. Sa e vodou k touye yo? E vodou an ki mete kidnaping yo? E vodou an ki fè legliz katolik pa di anyen pou pè Simoli nou touye an? Poutèt li ta mande kot kòb petro karibe a? Langyèt manman nou. Wè m te di m pap di nou li bon m fout di nou li kounya langyèt manman nou.